Sa k ap fèt YouTube? Welcome back sou chanèl lan pou yon nouvo, nouvo, nouvo videyo. So, avan m antre nan videyo sa, m ap tou di tout moun ki pwofite abòne, ki subscribe, ki share, ki gade videyo m yo. M ap di nou mèsi anpil, mèsi anpil, mwen apresye sa. Nan videyo sa, m ap tou pwofite shout out to Konpa Fit, to Lavi Stephanie, to JX, to Jocelyn OG. So, si gon moun mwen pa site non anba videyo a, lage non anba videyo a, epi next video m ap site non ladan. Moun sa yo m site non yo a, yo toujou sipòte m, yo toujou la pou mwen, yo toujou gade videyo m, e yo gen chanèl pa yo tou. Si w vle ou ka al gade, ou, I mean, fè m plezi an, al gade pa yo tou. Se Jocelyn OG, JX Marco, Lavi Stephanie e Konpa Fit. So, yeah, nou sonje m t ap di nou, mwen gon lòt sipriz pou nou. Sipriz sa, se ke nou gen yon lòt bebe. Ok? Nou pa t pare pou sa, non. So, nou gon lòt bebe. Bebe sa, nou gen nan fèt mari m nan menm. Nan fèt mari m nan, nou tou gon lòt bebe. So, rete branche, mwen pral montre nou bebe a, ok? Epi gade videyo a jiska lafen. Si w apèn vini, si se premye fwa w ap gade videyo m yo, please, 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 abòne avè m, pataje videyo yo avèk yon fanmi, yon zanmi, epi gade videyo jiska lafen, epi kòmante anba videyo a pou m ka konnen kiyès ou ye, epi pa bliye klike sou ti notifikasyon klòch lan pou chak fwa m lage yon videyo pou w ka premye moun ki gade l, ok? Mwen renmen nou anpil, n ap wè talè, m pral montre nou bebe a, ok? Lè m fin montre nou bebe a, di m sa nou panse de bebe a, paske mwen renmen bebe m nan anpil, ok? Mwen renmen l anpil, anpil. Alright, ret branche. Se new bebe m nan, m t ap di nou m gen an, sa se new bebe m nan, sa se yon raffle 2021. Mwen tèlman renmen l. Ya, nou wè li. Mwen pran bebe sa nan menm jou fèt mari m nan. Ya. Ban m montre nou anndan. Sa se anndan. Sa m renmen avè l, mwen renmen ekran, epi li gen GPS. M pa konn si nou ka wè byen paske solèy lan bloke l. Li gen GPS ladan, tout sa. Epi sa, ou konnen gen machin ki gen brake, nou pa gen brake, nou just mete l sou brake la. Li gwo. RAV4 2021 gwo. Mwen gen sa pou kèlke jou, se sa ke nou wè anndan l gentan gen bagay ladan. Nou wè li? I love it, guys. Yeah. That's my baby. On sèl bagay m pa renmen ladan, nou wè sa. Nou konnen lòt machin yo genyen, kòman m te ka di sa? Yo gen ti bouton pou peze, pou avanse chèz epi bagay sa yo. But Toyota se yon, yo vrèman old fashion. So, yo pa mete ase de, kòman m te ka di sa? Yo pa mete ase de teknoloji nan machin yo. Epi sa se dèyè machin nan. Ou gen espas la, mwen renmen ti espas sa la. Ou gen espas la. Ou gen gwo espas dèyè machin nan, mwen renmen l. Yep. That's my baby. Epi mwen renmen koulè a. I love it. Ok. Guys, m pa t ka rete deyò a pou m te fin filme videyo a, paske deyò a fè frèt. Deyò a fè frèt jodi a. M pa t ka rete, but machin nan li gen GPS. Depi ou tankou telefòn ou, ou aktive l sou li, menm jan avèk RAV4 m te gen avan. But se te yon 2015, sa se yon 2021. But sa diferan, depi ou foure chajè a nan telefòn ou, epi tout ekran telefòn ou an parèt sou ekran machin nan. Epi app mwen t ap di nou an, ou download li, ou start machin nan ladan, ou fè tout bagay ladan nèt. Epi sa m renmen avè l ankò, li gen sensor depi ou twò pre yon machin, ou twò pre machin nan, oubyen ou moute sou yon lòt lin, li bipe. Sa, sèlman sa m pa renmen avè l, li, paske li Toyota old fashion. Machin sa se on LI li ye. M pa konn si hybrid yo menm jan, paske m poko janm eseye youn. But LI yo, yo vrèman on ti jan old fashion pou mwen. Sa vle di ke chèz yo ta sipoze gen yon ti bouton. Ou just peze l, li elektwonik, epi chèz la avanse devan, right? Tankou menm jan avèk Nissan, lòt bagay yo. But machin sa yo, yo vrèman, vrèman, vrèman old fashion. So yeah, se la, se bebe m nan sa. Mwen fin dekore pye sapen an. Mwen fin dekore pye sapen an. M pral moutre nou l pou nou di m sa nou panse, ok? Mwen prale moutre nou l pou nou di m sa nou panse. Ni, so, nou ka wè l. M pa konn si nou wè l byen. Ya, sa se li. Mwen mete, nou wè sa yo la. Tankou sa se yo, tout sa yo, sa se sa ki te gen boul sa yo ladan. Sa son, tout nèt se fake yo ye. So mwen just pliye kèlke fake bagay. Epi mwen mete anba l. Epi sa yo m achte nan dollar store. Sa tou se kòmsi son ti mat m achte nan Walmart. But sa yo, se, si w bezwen dekore tree w bèl, al nan dollar store. Pa ale nan Walmart. W ap jwenn anpil, anpil bèl ti bagay. Tankou sa, se nan dollar store m achte l. Nou wè sa? Wow! Sa, e la m achte l. Sa tou, la m achte l. M achte sa yo la. Nan Walmart, bagay sa yo tèlman vann chè. Nan dollar store yo, m achte yo 2 dola. M achte 3 oubyen 4 pou 2 dola. Sa yo tou, tout sa yo. E, m gen plizyè koulè. Nou wè koulè sa. Men, so di m sa nou panse, ok? Se te tout pou jodi an, guys. M ap di nou mèsi. Mèsi paske nou toujou la pou mwen. Mèsi paske nou toujou sipòte m. Mèsi paske nou abòne. E pa bliye pataje videyo avèk fanmi w, ak zanmi w, epi klike ti notifikasyon klòch lan pou chak fwa m lage yon nouvo videyo pou ka premye moun ki gade l. Epi kòmante anba videyo a, di m sa nou panse de machin nan. Si nou gen youn menm jan avè l, di m sa nou panse, èske nou renmen l, ok? Alright, n ap wè nan lòt videyo. Mwen renmen w, pa bliye abòne. Epi gade videyo a jiska lafen. Bye!